monte. Jodi a menm la pou monte sou mwen pou nèg sa. Oh oh. Nèg sa, li renmen m tout bon, e pa gen sekrè pou li non, sa l te di a se vre, e pa gen sekrè pou li. An m rele salopri a, li rele lòbi a l di sa. Misye gon fanm nan menl yow. Mwah! Bèl bagay. Ti po kawòt bòs mwen. Ou konnen manman. M fè manje ba ou pou lave sot. Manman sa pa anyen. Yon sèl pitit fi w gen ou pa ka fè tout bagay yo. Oh, ki pou m fè yo a? Men sa m te fè w. On ti boul bagay menn wè, yow, omwen manzè ka on 10 yo menn. Moman men trè to m gen pou m viv an fanmi paske m gen mennaj mwen avèk kèlke ane ankò m panse n ap an fanmi paske nou gen pou n gen pitit pou n al viv tou. Ou pa mal. On ti patnè ki renmen Lòvia. Lòvia sòti avè l chak swa. Y al nan disko, y al nan bòdèl, y al nan tout bagay. Mwen w tchoutè twòp pede, tchoutè tou pou Lòvia. Mwen ba w on kòb pou bagay, kounye a la w pran l, ou pote l bay Lòvia. Derespektan sa rele Benson, m p ap pran sa nan men w non mwen menm. Hum! Manmi, Lòvia pa m nan, m pa kwè Lòvia ap janm nan yon bagay konsa. Ou tèlman kwè nan Lòvia? Ya, li p ap janm nan yon nivo konsa. E m konn tout sa Lòvia ka fè, m konn tout sa l pa ka fè tou. Ou konnen l pase m, pa vre? M konnen l se pitit ou se vre men m konn tout sa l ka fè. Nan kay la w abite? M konnen, men Lòvia p ap janm nan nivo sa. M p ap janm nan nivo sa yo menm manmi. Lòvia ap poze lè la, ou pa ko konn Lòvia, se wè w wè l ko konn Lòvia. Manmi, m p ap janm kwè. Menm kon moun ta di m whatever bagay de Lòvia, m p ap janm kwè. Paske m konn kiyès Lòvia ye. E pa kounya m konn Lòvia manmi. Li se pitit ou se vre, men m konnen l byen tou. M ap pase alaksyon nan 2 pèsonn, m ap pase nan plan B a. Si w pa dakò, kèlkeswa lè ou la fason fò m gen yon kanmenm nan lavi m. E Lòvia manmi, e Lòvia. E relasyon mwen menm. Ou gwo mawozo, pa konn lè yon moun renmen w. Men. Lòvia gon lòt ti eleman ki sou chemen li M pa kwè sa manmi, se sèl mwen menm ki sou chemen Lòvia. Wè, si pou yon zam pou m genyen pou m fè w antre nan vi m, m ap posede zam nan. E pa dat ou voye ti vòlè a don bagay pou nou menn. Ou ka nou move moun wi menn. Sa fèm nan gripe dèyè mango nan yon vye grenn mango menn. Sa genlè pa Franco? Kole l kole la oubyen Franco! Kèt mesye. Yo fè vye deyò Franco! Sa w fè di la ou pat voye m deyò yon pe pou Afik mi. Donk ale fè vye deyò. Mwen desann la pa ka desann bagay sa la. Vin vin banm fòs frèm. Se pa dat men. A vin banm fòs monchè map tonbe wi men. Lè ou pa fè vye dèyè tou. Se Franco mesye. Ah monchè. Oh yo. Nan manje byen men. Ou k fè sa, e pa dat m voye dèyè m tap moute pye bwa m sot tonbe la men. Foule Franco. A leve monchè. Vini vini kot pen an. Vini vini non men, kot fig la. Mwen m pa konn ou konn fè men nan afè moun non ti eve yo fè dèyè w. Men pen an la papa. Men fig la ou fè m kraze. Vini vini vini. M te byen bon, pa t bon la. E lè w ap pale, sa pou trenn yo la. Lè w ap pale w ap toujou di e mwen ki toujou gen pwoblèm. Kounye a sa w fè di sou pye bwa anlè a la. Pa fòt mwen, m wè m blese men. Kòm ou pa t kite m mouri m pa regrèt sa non papa. Menm fig la ou fè m kraze. Kounye a sa pou 30 dola wi. Konbyen konbyen l ap ye? Ou pa konnen tout bagay di nan peyi a? Kòman? M ap pran fòs m vle papa se. Lavi. Sa w gen la menm? Yo. Sa w gen la menm? Manje pen an non menn. Ah, si w achte yon bagay w ap kriye kounye a w ap fè m pa manje tou menn. Li pa gen pwazon non. Ah, sa k genyen menn? A fanm nan w ap panse konsa? M sonje madanm mwen menn. Sa m te di w menn? Wè nan jaden la byen pwòp. M pa fè yon bagay ki mal frè m. M di w ann travay pou n gen kòb menn epi pou n ap, w ap wè yo. Ah poze mouche menn, ah poze mouche. Yo Patri m konprann tout sa w di yo menn. M konprann ou vre menn. Men sa m di w la fò w tande m tou. Ann met tèt nou ansanm pou n fè kòb. Kòb ap ba w èvè fanm. Kwè m frè m. Mèt kwè m. Ann manje pen an tande menn. Èske jan m santi m ye a, jan m ap soufri nan lanmou, èske tout moun k ap viv lanmou yo konsa yo soufri pou li tou? Èske se mwen k ap andire sa m ap andire a? Franco fò ta nan mwen pou wè kòman m santi m. Yo, fò w poze menn. Imajine w, gad sak nan men w pa ka manje l. Petèt fanm nan gen dwa lakay la e manje l ap manje, man. Ban m kenbe pen an pou ou, man. Ban m di w, fò w ti kite l, Franco. E pa sa pou konnen, Franco. E pa lakay li l ap manje ki enpòtan pou mwen. Sa k pase menm? Se jis lanmou ke m gen pou li a. Patrick, pran pasyans non. M ka sèmante w pa ka pa renmen fanm sa non. Mèt kwè m wi. Franco. Mwen wè li, m ba w wè li. Ou wè sa bay, m te di w sa deja bay tè a, m ap vann tè a. Pou n ka gen kòb nan men nou, pou n ka konn sa pou n fè menm. E kòb nou pa genyen, Patrick, menm? M konprann sa, Franco. Men kisa w vle m fè la ankò? Ou konprann sa, nou bay vag, ki sa menm? Mwen m travay anpil, Franco. Mwen m fè anpil, ase pou m ta gentan gen fanm nan nan men m. Èske tout moun ki gen lanmou y ap viv la, e konsa tou yo pase mizè pou li, Franco? Ou wè Benson sa, fò m kreye yon fason kanmenm pou m retire Benson nan Lovia, pou m ka gen Benson pou kont mwen. M ap tann Lovia vin la, m ap kreye yon bagay, m ap ba l yon manti, m ap ba l yon bagay kenbe. Paske fò Lovia retire kò l pou l rayi Benson. E konsa m ap jwenn twou vid la pou m pran Benson. Franco, mwen wè ou konprann tout doulè m, ou konprann tout soufrans mwen. Men nou ret la nan yon jaden, m pa janm soti pou di m te ka kwaze avè l yon jou. E m panse wè l ap enpòtan pou mwen. Franco, menm ke m wè l, m panse wè a, menm ke l ta pase yon long distans, l ap enpòtan pou mwen. Ou konnen m renmen l. Menm nan rèv m pantan, se li m toujou pase m ap site non l. M toujou panse l bò kote m nan. Franco, m konprann. Bagay sa p ap janm sot nan tèt mwen. M ka manje a, men l p ap janm sot nan tèt mwen. Pa panse lè m ap manje konsa, li desann nan vant mwen pou panse l ap janm plen vant mwen, Franco. Paske m renmen l anpil. Kisa w di m fè menm? Ann al lakay manman l. Si w te ka fè m retwouve l, m t ap di w mil mèsi, Franco. Mil mèsi. M ap jere sa. Ou wè lè m ap manje sa, m santi fò m ta manje moso pou m ba l moso. Manje, konpè, manje. M ap fè, m ap fin vann tè a. Aprè sa mwen menm. Ki bò manman rete? Li te di m manman l te rete yon kote, m pa konn si l toujou ret la. Ki kote l rete menm, Patrick? Ou mèt di m. Riyèl Mari Woz, Franco. N ap kreye mwayen posib menn. Tout mwayen posib menn pou n al lakay li. Manman, sa w gen konsa la w ap pale pou kò w la? Pran chèz pou chita pou m ba w nouvèl. Oh, konsa menm? M toujou sou fè Estera, manman. Estera. Konsa w tande y ap di pitit ap bat manman, wi. Men mwen. Benson mwen vin al, li pa jwenn mwen anndan, li kenbe m anndan. Ou wè sa l fè m? Ou wè sa l fè m? Kòman sa manman? Wi, li kenbe m, ou wè men mak yo sou po m, men kou m, ou wè li kenbe m. Benson pa fè bagay konsa manman. Ou pa kwè nan sa m di w la? Non, manti w ap fè manman. Chak sa m di w pa janm kwè nan lavi a. Ou pa vin derespekte w non, manti w ap fè manman. M konnen Benson, Benson p ap fè yon bagay konsa. Men ou gen prèv wi, men mak yo. Ok, ban m di w yon bagay manman. Wè bò kou m, ou wè. Sa vle di manman, poutèt Benson vin la, li pa wè m kounye a ou di konsa l fè tout bagay sa yo? Lè w wè w a mande l tande. Antoulèka manman m pral kot Benson, kòm m gentan konnen se manti w ap fè wi, paske m kwè nan Benson, Benson p ap fè m yon bagay konsa. Antoulèka m pral kote l. Kwè nan Benson, li kwè nan Benson. Ou mèt ale. L ap fè l, l ap refè l ankò. Ou kanpe avè m Franco nan nenpòt ki sikonstans. Franco, ou wè si w ta fè sa pou mwen Franco, ou p ap pèdi l non. Franco, se ta pi gwo bagay ke w te ka fè pou mwen. M ta kwè ou vrèman renmen m vre. Ou vrèman renmen m. Ban m di w yon bagay Franco. Èske abiman sa yo nou prale abiman jaden yo, ki kote n ap jwenn kòb pou nou achte bèl rad pou n ale? Paske m pa ka pale konsa, l ap toujou panse yon moun fou m ye menn. N ap vann tè a. Tè a tè papa m mouri kite moun li, a wè tout tè, wè tout vas tè sa yo menn. Men Franco, ban m di w, m konnen ou renmen m anpil. Men fò konnen vann tè a, pou wè w vin vann tè a pou pwòp mwen menm. M p ap vann tout tè yo. Pou pwòp yon zanmi, yon zantray ou. Men m pa fò Franco, tankou lè w vann li menn. Waw, Franco. Ou fè m santi w se lò pou mwen, Franco. M ap vann tè a. N ap regle tout sa n gen pou n regle nèt. Ou chè pou mwen, Franco, ou chè anpil. Paske ban m wè, e pa nenpòt frè t ap fè l pou mwen. Patrick, m la pou ou menn. Ou se frè m menn. Petèt se mwen ki ka nan plas sa menn. Se mwen ki ka ede w. M ede w menn. M te di w sa deja. Franco, mèsi. Mwen pou mwen. Al pou Benson nan. Paske l pa ka fè manman m derespektan sa. Sa m ta fè a manmi an la menm bon. Sa m ta fè la. Benson. Baby, chéri. Kenbe kò w, kenbe, kenbe kò w. Sa k pase, chéri? Sa w al fè lakay la la? Kisa m fè, chéri? M pa al lakay ou, non. Kòman w pa al lakay la? Kòman sa, baby? Kisa m fè? Ou pa konn sa w fè a? Non, m pa al lakay. Ou fè yon pakèt mak sou manman w. Sou manman w? Ki mak m fè, chéri, sou manman w? Sa vle di manman m ap fè manti sou ou? M pa al lakay ou depi avanyè non, chéri. Kòman w pa al lakay la? Sa w di konsa? Ou nan rèv, chéri? Kòman si m nan rèv la? E talè a manman m ap pale avè m, kounye a m di ban m sòti. Kòman m fè mak sou manman m? Bon, m pa al lakay ou m fè mak sou manman m. Kòman m fè mak sou manman w lan, chéri? Sa w ap di konsa? Epa w ap fè manti sou mwen? Sa vle di ou pa met pye w lakay la menm? Sa w kite m, kite m.